Hey guys, sa k ap fèt? Jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Mwen vle pale de dreadlocks pou moun ki vle kòmanse pwosesis dreadlocks. Donk, genyen 6 bagay ke ou menm ou bezwen konnen avan menm ke ou kòmanse pwosesis lan. 6 pwen sa yo, yo vrèman enpòtan pou konnen avan ou kòmanse. Donk, premye bagay ke ou menm ou bezwen konnen avan ou kòmanse pwosesis sa, ki se yon bèl eksperyans, men premye bagay ou bezwen konnen, se pou ki rezon ou vle dread cheve w. Pou ki rezon ou vle lock cheve w. Ou pa ka lock lefè ke ou wè yon lòt moun ki gen lock. Lefè ke ou gen dwa wè yon moun ki gen lock, ou wè cheve l bèl, li vrèman bèl, ou di, waw, moun sa gen yon bèl lock nan tèt li, m vle lock cheve m tou. Non, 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 ou pa kapab lock cheve w lefè ke ou wè yon moun ki genyen l. Paske nou chak gen diferan tip de cheve, moun sa li menm nan pwosesis lan lock li an gen dwa sanble konsa, ou menm lè w fè pa w la, pa w la totalman diferan. Donk ou sipoze genyen yon rezon ki koz, yon rezon ki pèsonèl ansanm avèk ou menm, yon rezon ki koz ou menm ou vle lock cheve w. Donk si ou konnen ou gen yon rezon ki pèsonèl ansanm avèk ou menm, ki se rezon pa w, men ki pa rezon lefè ke ou wè l nan tèt moun. M pa di ke ou pa ka wè yon lock nan tèt moun ou renmen l. Ou ka wè yon lock nan tèt yon moun ou renmen l. Moun nan gen dwa gen yon bèl lock ou renmen lock li an. Men sa pa vle di ke lefè ke ou renmen lock sa ou vle fè lock pou sa. Donk ou sipoze gen rezon pa w. Lefè ke ou gen rezon pa w, rezon pèsonèl pa w ansanm avèk ou menm ki koz ou lock cheve w, sa pral ede w kontinye nan pwosesis lan. Paske se yon pwosesis ki mande pasyans. Wi, li se yon bèl eksperyans, men li mande pasyans. Donk fòk ou gen rezon pa w. Lè w gen rezon pa w, sa ap pèmèt ou avanse, ou p ap kanpe. Dezyèm rezon ou sipoze konnen avan ke ou kòmanse lock, se ke ou gen dwa gen lock ou nan tèt ou, apre yon nonb de tan ou pa chwazi genyen l ankò, ou vle chanje, ou vle chanje li, oudimwens ou vle retire li, ou pa oblije raze cheve w. Rezon sa li menm ou toujou tande yon pakèt moun k ap di, oh mwen, waw, m renmen lock, mwen vrèman renmen l, mwen ta renmen fè li, men mwen pa vle fè l lefè ke aprè m gen dwa chwazi pou m retire li oubyen m chwazi m pa deside gen l ankò, m pa vle kale tèt mwen. Ou pa oblije kale tèt ou, ou pa oblije raze tèt ou. Ou gen dwa gen lock ou, ou vle chanje l, ou jis detrese l. Se tankou ou te mete yon alonj nan tèt ou, pandan w gen alonj ou nan tèt ou, epi alonj ou vin lèd oudimwens ou vle chanje look, ou jis detrese alonj ou. Donk lock la se konsa l ye, ou ka fè l konsa. Ou pa oblije raze cheve w oubyen koupe lock ou. Ou ka sèlman detrese lock ou. Nan pwosesis pandan w ap detrese l la, w ap pèdi cheve, men w ap toujou gade cheve w nan tèt ou. E si ou vrèman byen idrate yo, trè byento m panse m ka fè yon videyo pou m moutre nou kòman ke ou ka detrese lock. Donk, ou ka detrese lock ou san ke ou pa oblije raze tèt ou. Twazyèm bagay ou sipoze konnen avan ou kòmanse lock jounen ou, se metòd ki pi bon pou ou a. Paske lè w ap kòmanse lock, gen plizyè metòd ou ka kòmanse li. Genyen pwent peny, genyen de dwèt, genyen braid, genyen yon pakèt metòd ke ou kapab kòmanse pwosesis sa a. Gon pakèt metòd. Se fè rechèch, fè rechèch pou konnen ki metòd ki pi bon pou ou. Fè rechèch. Lè m di fè rechèch, ou pa ka kòmanse ou antre nan yon bagay san ke ou pa konn nan kisa w ap fouye tèt ou. Fòk ou konnen nan kisa w ap fouye tèt ou. Paske chak metòd yo gen avantaj e dezavantaj. Chak metòd gen avantaj e dezavantaj. Donk, mwen menm lè m t ap kòmanse lock mwen an, gen yon pakèt bagay si m te gentan konnen avan ki t ap ede m anpil ke gen yon pakèt kòmsi tan m pèdi sou wout mwen, m pa t ap fè l. Tankou ann pran egzanp, mwen kòmanse lock mwen avèk metòd dyaman, tankou m trase, yo trase li tankou dyaman pou mwen. Donk, metòd sa li bon. Li bon anpil. Poukisa? Mwen menm w ap gade tèt mwen la, m pa konn si w ka wè byen. M gen sèlman 67 lock, men si w ap gade w ap wè yo parèt anpil, anpil, anpil. Gen yon pakèt moun k ap panse ke mwen gen plis ke sa. Non, m pa gen plis ke sa, m gen sèlman 67 lock. Donk, metòd dyaman an, fason yo trase li an, pèmèt lock la parèt pi founi. Men se konsa tou. li gen dezavantaj pa l. Donk, ou konprann, li gen deja dezavantaj pa l. Men, mwen te renmen li, mwen fè li konsa. Byen ke m te gentan konnen dezavantaj li, men m te renmen l, mwen te fè li konsa. Men, on lòt bagay ankò, de dwèt la. De dwèt, m te kòmanse lòk mwen de dwèt. Si m te konnen nan kòmansman, m pa t ap menm kòmanse lòk mwen de dwèt, m t ap tou kòmanse lòk mwen kwochè. Donk, si m te kòmanse lòk mwen kwochè, lè m di kwochè, sa t ap pèmèt ke anpil bagay, kòmsi anpil bagay mwen te jwenn nan jounen m nan, m pa t ap jwenn li. Tankou, lè w kòmanse li de dwèt, li tèlman pran tan, A chak fwa m lave li, li ouvè. Defwa m pa menm lave l men m gen dwa ap pase kèk ti lwil nan rasin yo bagay, epi w wè pwent yo ouvè. Donk, sa se dezavantaj de dwèt. E de dwèt la li bon tou, li bon nan fason pa l, li gen dezavantaj pa l tou. Donk, se chache konnen ki metòd ou vle pou kòmanse. Mwen menm pèsonèlman, si m te gentan fè plis rechèch anvan m te kòmanse lòk mwen, m t ap jis fè l kwochè. Kwochè a li menm, li t ap jis lòk la pa t ap faz lèd la, kòmsi, paske ou konnen lè lòk la poko mature, lè lòk la bebe, li vrèman lèd. Donk, faz lèd lan, lè ke ou fè li ansanm avèk metòd kwochè a, li, lòk ou pa vrèman lèd. Donk, m pa t ap pase pa tout pakou sa yo, ou konprann, tout pakou lèd bagay sa yo. Donk, chache konnen rezon Metòd, premye a se rezon ki vle fè w gen lòk, dezyèm nan ki se ou pa bezwen raze cheve w si w pa vle gen lòk ankò, lòk ou ankò, twazyèm nan ki se metòd la ki vrèman, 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 vrèman enpòtan pou konnen, pou w ka konnen ki metòd, paske w pa ka jis al kote yon moun si se yon moun w ap bay fè l pou ou, pou w jis di, m vle gen lòk, konsa. Non, fòk ou, moun nan ap mande w ki metòd ou vle kòmanse li, ki jan w vle kòmanse l, donk fòk ou ka gen repons pou bay moun nan, donk ou pa ka kite moun nan deside pou ou, fòk ou konnen men ki sa w vle, men ki sa w vle. Donk fè rechèch. Donk, katriyèm bagay ou bezwen konnen avan ke ou kòmanse lòk, se pwodui ke w ap itilize pou lòk ou. Pwodui w ap itilize pou lòk ou, Li vrèman enpòtan. Deyò a gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt pwodui pou lòk. Yon pakèt ladan yo tou pa bon. Lè m di pa bon, yon pakèt ladan yo kapab fè lòk ou, ou gen dwa wè defwa ou wè moun nan gen lòk la, ou wè rasin nan pi piti, pwent lan pi gwo, ou di mwens nan yon sèl branch lòk, ou gen dwa wè yon branch long, yon branch fen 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 fen, yon lòt branch vrèman gwo bout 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 bout. Donk, Pwodui yo koz anpil, anpil, anpil nan detwi lòk nou. Donk mwen menm pèsonèlman, mwen itilize dlo ansanm avèk lwil nan lòk mwen. M pa itilize pwodui. Menm lè m lave cheve m, m ap retwiste cheve m, mwen jis itilize dlo ansanm avèk lwil. Si ke mwen vle itilize yon jèl, mwen itilize yon jèl ki fèt ansanm avèk lalwa, epi mwen gade engredyan yo avan ke mwen achte li, paske m pa vle mete okenn bagay ki pral kòmsi fè lòk mwen lèd, fè lòk mwen kòmsi yon gwo moso, kòman yo di l nan lang kreyòl nou an, grosso modo, m pa vle gen lòk grosso modo nan tèt mwen. Donk, mwen itilize pwodui natirèl, bagay ki natirèl pou m mete nan cheve m. Paske lòk la li menm se cheve w li ye, se e pou pran swen li kòmsi se te menm jan ou te mete yon pèmanant. Lè w mete yon pèmanant, ou fè tout sa ki posib pou pèmanant ou, pou wè èske cheve w ka pouse, pou pèmanant lan pa manje cheve w. Donk se menm jan si w fè lòk, ou sipoze pran san w, pran swen li, donk pou chache meyè bagay, bon bagay pou mete ladan li. Donk, senkyèm bagay ke mwen vle pale de li, se ke menm lè w gen lòk, ou ka toujou fè kwafi ki alamòd yo. Gen moun ki pè fè lòk paske yo panse ke yo pa ka, kòmsi yo pa ka fè kwafi, kòmsi lòk la se yon fason ou ka kite cheve w yon sèl jan. Non, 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 non. Ou ka penyen lòk ou kèlkeswa jan w vle. Lè m di penyen, m pa pale de kòmsi menm jan ou pran yon peny ou fouye l nan rasin tèt ou, m pa pale de sa. M pale de kòmsi fason ou fè cheve w. Tankou jodi a la cheve m gen dwa konsa, demen si Dye ve m chwazi, m fè li yon lòt jan, ou konprann sa m di w lan, ou di mwens m fè yon chou, ou di mwens, ou ka penyen lòk ou kèlkeswa jan w vle, ou ka kwafe lòk ou kèlkeswa jan w vle. Donk, si ke ou anvi fè lòk, men ou santi ke ou pè le fè ke ou pa vle pou w gen yon sèl modèl kout peny nan tèt ou chak jou, pa enkyete w de sa, paske ou ka penyen lòk ou kèlkeswa jan w vle. Sizyèm bagay m ap pale pou nou fini, ou dwe konnen avan w kòmanse lòk ou, sizyèm bagay ki se avèk lòk lavi w pi fasil. Lè m di avèk lòk lavi w pi fasil, se ke ann pran egzanp ou te leve maten an la ou pral travay. Gen anpil moun, yo leve maten yo pral travay, donk petèt, sitou moun ki gen timoun yo, ou konprann sa m di w, sitou moun ki gen timoun, donk fò w prepare timoun nan, fò w prepare tèt ou, fò w prepare tout bagay sa yo. Donk, avèk lòk la li pi fasil pou ou. Ou ka leve maten, ou konnen lè w pral dòmi ou mete lòk ou nan bonè, ou mete l nan bonè paske ou pa ka al annik lage tèt ou sou kabann nan konsa pou dòmi. Donk ou leve le maten ou retire bonè w, ou sèlman souke cheve w, ok, ou bon pou ale. Ou bon pou ale. Si ke ou vle fè yon lòt modèl, ou vle fè yon chou, ou di mwens ou vle fè, ou vle kwafe lòk ou yon lòt jan, sa se selon ou menm. Men m ap pale kòmsi lavi pi fasil pou ou paske e kòmsi ou wè pou cheve w li vin kòmsi pi senp. Ou wè, li vin pi senp, li pi senp pou ou. Donk, mwen menm mwen se yon moun ki pa gen anpil tan. Lè m di m pa gen anpil tan, m pa gen pasyans. Akoz de pasyans m pa genyen, sa koz m pa ka kòmsi pèdi pil tan nan fè yon pil bagay, pil bagay. Donk, lòk se rann lavi m pi fasil. Kèlkeswa kote m prale a, m retire lòk mwen nan bonè m, m jis souke lòk mwen. Si m vle bay yon ti, kòmsi moisturize yo un peu, m annik bay yon ti lwil, m bon pou m al kote m prale a. Si, sa pral depan de ki okazyon, ki kote m prale. Si m di bon, ok, jodi a m konnen m pral tèl kote, m pa vle ale avèk cheve m lage, m fè yon chou. Oubyen m vle fè yon lòt stil, m fè yon lòt stil. Donk, lòk se yon bèl, yon bèl, yon bèl eksperyans, mes nounous. Li se yon vrèman yon bèl eksperyans, m garanti nou. E depi nou kòmanse pwosesis la, nou konnen, avan nou kòmanse pwosesis la, nou respekte 6 pwen sa yo, nou chache konnen ki rezon ki fè nou vle gen lòk nou. Sa ap ede nou. Byen ke sou pakou an, sa pral depan de metòd ou chwazi an, menm lè w ta jwenn difikilte sou metòd ke ou chwazi an. Men lefè ke ou konn poukisa w vle li, l ap ede w kontinye. Donk, mes nounous, pa bliye, mes nounous, abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Abòne ansanm avèk chanèl la, se fason ou kapab ede mwen pou m avanse, se fason ou kapab ede mwen pou m mete plis videyo, se fason ou kapab ede mwen pou m kontinye sa m ap fè a. Donk, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Donk, mwen renmen nou anpil e m ap retounen yon lòt fwa pou yon pwochen videyo. Donk, bye bye.